So, hello guys, hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Chèlbè 9, si w bliye non m rele m yon lòt jenerasyon. So, jodi a la m vin anonse nou yon nouvo chanèl ki se Toma Film Haïtien. Yon chanèl ki bèl anpil, ki gen anpil bagay sou li, ki gen anpil feyton sou li. So, m ta renmen nou kouri sou chanèl sa, al abòne avè l, epi al pataje l videyo yo. Epi pa bliye toujou kite yon kòmantè nan chak fwa w fin gade yon videyo l. Epi abòne! Abòne, w ap jwenn tout notifikasyon yo. Oh, toujou gen moun fou nan peyi a toujou, w ap pale pou kò w menn. Yo, sou kamera m ye la, papa. Mèd. Ah, misye gen kamera lakay ou menn. Bon m di w baz. Kamera nan bagay lè negatif. Sa vle di kote kamera sou ou menn. W ap konnen. Pèp la pa vle abòne avèk chanèl Toma a, papa. Ah, men gen kamera toujou menn. Moun yo fou menn. Gade, aprann sa yo. Si w pa gen kamera menm jan avè m. Gen yon nouvo chanèl k ap bay bon sèvis, bèl travay, anpil jèn ti gason, jèn fi gen anpil talan, kapasite. Chanèl sa rele Toma Film Haïtien. Pa bliye abòne ak chanèl la. Ou poko abòne? Nenpòt film w ap gade, peze sou ti klòch la. Ou fè l fè beng! Fè ti ba wouj la, l ap fè beng! Epi mete l sou premye. E gen li ba ou scriptol, an kreyòl, an fransè, kreyòl. An anglè yo di subscribe. Subscribe. Se kabann sa ti Jojo pa vle kite l ranje. Oh! M gen randevou avèk mennaj mwen la m pral pati. Te m prese, te m fè rapid. Fò m gad si figi m pa sal. Oh, wè bonbon sa te m ba li l pou l pa pale. Ti Jojo! Ti Jojo! Men bonbon sa m ap ba w. Lè manman m vini piga w di l kote m ale. Ou mèt manje tout. Lè l vini piga w di l kote m ale. Ou mèt manje tout bonbon an, lè manman m vini piga w di l kote m ale. M pral chache yon bagay. Ki bò w ale? M pral chache yon bagay la. M ap vini. Pa bliye sa manman m te di w. M ba l ou. Dwèt sa tèlman bèl. Ooh Jezi. Bondye, m te deyò, Bondye fè m antre, mèsi Seyè. Ti Jojo, ki koulè kabann sa ye la? Ki koulè kabann nan ye la? Kot Cassandra? M pa konnen. Kot ka, kot bonbon sa w ap manje a? Cassandra k ban mwen li di m pou m. Kot Cassandra? An e konsa nou mechan, m pa di m kite Cassandra pou l flega, l pa flega. Papa nou mouri, l kite nou nan men m, m ap pase mizè si m sot nan lari a, m al brase nan lari a, m al vann ti bagay nan lari a. Pou m pot manje ba nou anndan kay la, si m kite Cassandra pou l flega la, l p ap flega. Se mache l ap pede mache. Kounye a ou menm se konminezon ou menm ansanm avè l, kounye a ou menm li pati, li ba w bonbon pou manje, li fè djòl ou pou pa pale. M pral chèche kot Cassandra ye. Li di m konsa. M pral chèche l. Li di w konsa, kisa l te di w la? Li di m konsa. Li di m konsa li ban m bonbon sa pou m pa pale. Pou w pa pale? Enben si w wè sa, m pral onfle l ou menm tou m ap bat ou tou. M ap ba ou tou. M pa t ladann. Ou te, m pa bezwen konnen ou ladann tou. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen, pa renmen bonbon an nan bouch ou. M pral dèyè Cassandra depi kote m pran nan m ap kenbe l. M ap tòtòt li anba kout baton epi m ban m al dèyè Cassandra. M pral dèyè Cassandra. M pral dèyè l. M pral dèyè Cassandra. M nan la mesye, depi maten m poko wè kenn bandi pase nan zòn nan la menm, sa k gen menm? Jodi a la ke m ta fè zye m ta pito fè oo baz. M pa ba w manti menm, depi maten m poze m la, jan bò isi a la gen bandi nan zòn yo la, m pa wè kenn bandi nan moman la non menm. M ap met may mwen atè la jodi a la, m ap antre lakay mwen, fò m jwenn nimewo ka fè m, fò m jwenn nimewo telefòn kanmenm jodi a. M pral met may mwen deyò la papa, tout sa k pase m ap pran l. Hey, hey, demwazèl. Ba, ba. Bonswa. Kòman w ye? M byen. Ou anfòm? Wi. Ok, ok. Ki kote w prale ou deside konsa? Bon, mwen menm m prale anba la. Manman w rete pi ba? Mhm. Ok, ok. Apre sa, e, tout bagay anfòm? Gras a Dye. Ok, ok. Ou vrèman bèl, wi. Gras a manman m. Mezanmi, gade lajè. Sa w ap manje konsa, cheri? Diri, diri. Waw! Premye lè m ap mache m jwenn yon kreyati Bondye ki fè m plezi konsa wi. Wè kounye a w ap pale bagay sa. Men non cheri, li pa kòmsi li pa yon pwoblèm pou mwen kounya pou mwen. Mwen cheri, lanmou se lwa li ye, li manifeste nan tèt moun li vle cheri. Mwen ta mande èske m lekòl, èske sa manman m fè, e pa de bagay sa w ap mande. Men non cheri, m pa mande pou tout moun sa cheri, sa k nan kè m nan m di w li cheri. Men men si m pa renmen w. Men non, ou gen dwa pa renmen m, mwen menm, kè m chwazi renmen w cheri, li pa pou pwoblèm pou renmen m pou m renmen w tou, sof ke lanmou se yon sòt de lwa li ye, li manifeste nan tèt moun li vle cheri. Kòmsi, èske li pa pou pwoblèm pou m ta mande w nou mete fanmi cheri? Non. Poukisa cheri? Poukisa? Manman m konnen timoun mwen ye, li mete m lekòl pou m aprann. M konnen cheri, m konnen manman w mete w lekòl, li mete w lekòl pou w aprann vrèman, men li pa pou pwoblèm cheri. Si toutfwa m ta bezwen pale ansanm avè w, ok, ki kote m ap jwenn ou pou m ta pale ansanm avè w ankò? Mwen menm, Silteplè cheri, silteplè cheri. Manman m toujou fèmen m nan yon kay, lè m pati, li di konsa, e lè m gen 18 an, m ka mache kote m vle. Men non, w al lekòl. M al lekòl, wi. Ok, w al lekòl, men pandan se tan w al lekòl la, m gen dwa jwenn posiblite pou m ka pale ansanm avè w tou. Pa pale fè. Silvouplè cheri, silvouplè cheri, ankò de nimewo telefòn nan, silvouplè cheri. M ap ba ou l, pa rele m, pa rele m. Silvouplè cheri, m ap ba ou l. Sa! M te di m p ap fè zew, cheri. M te di m p ap fè zew. M p ap sot nan lari la, m pa mande w nan nimewo telefòn. Jodi a la ke m ta fè zew, m ta pito fè o. Kèt mesye, ki mennaj m ap soti la? Mwen pa ta parèt la. M gen randevou avè l la, m di m ap vini la, m wè l pa ka parèt sou mwen. Fè l parèt la non Bondye. M ap tann li la, se la m te gen randevou ansanm avè l. M ap tann li la. Mesye, jan m prese la, nan menaj mwen ap rive sou mwen. La, mesye. Sa m ap di nou la, cheri? Mesi, bagay malè nèt wi cheri. Sa w vle menm? A ou konnen m la. Ou vin pi bèl ke jan w te a cheri. Ou konnen. Ou alèz kot mennaj ou ouvè kò non cheri. Ou alèz? Pou ti mouche la cheri m pale ansanm avèw. Cheri m pap baw manti ou konnen depi lè ke m kwaze ansanm avèw sou wout mwen, m panse jounen jodi a ou se mennaj mwen. Men m konnen ke manman w pale mal de mwen menm anpil. Men jounen jodi a m panse ke ou fè rankont ansanm avèk yon moun serye. M panse ke pwojè ke m gen, objektif ke m gen pou ou a, m panse jounen jodi a depi m pa jwenn okenn erè sou ou, m panse rèv sa ap reyalite cheri. Men m pa konnen si ke m ap jwenn yon erè de ou menm. Non, m pa kwè sa. Kòm ou toujou di, m panse ke pawòl fanm pa monte nan sou pye bwa, li pa monte nan syèl, men jounen jodi a m ta swete wi sa pou l rete, pou l pa tounen yon o. Wi. Ou panse sa cheri? M panse jounen jodi a, tankou m ap bon santi ti fèy bwa sa. Ki sant ou wè sa genyen? On bon sant. Ou wè l santi bon? M panse konsa w santi bon pou mwen tou, m ta swete ke m pa jwenn okenn erè sou jounen jodi a. Paske m panse ke se pi bèl fanm pou mwen. M ta swete sa cheri. Ok. Oh, a k pase misye la? Si wè si yo pa pou yon rezon papa. Eskize, padon, eskize, padon, eskize. M t ap tòk tòk ou wi frè. M t ap tòk tòk ou. On fanm, on fanm ki fè m. A vle di on fanm ki nan eta sa? On fanm, padon. Ebyen veye zò tande nèg. Ou piga janm fè bagay sa ankò tande papa. Resèt lavi m retire tout biskan nan kè m cheri. Se vre cheri. Mwen menm tou m renmen w tou. M ta swete pou kenbe m paske jounen jodi a m panse ke si m te bèbè w t ap fè m pale cheri pou fason ke m renmen w. Se vre mwen menm tou, ou pap janm twonpe m. An pran ti bo pou cheri. Cheri m pap ba w manti menm. Prè pou mwen, pou ou menm, m prè pou m fè nenpòt bagay pou ou nan vi a. Mwen menm tou, aswè a. Paske objektif ke m gen pou ou a, m vle pou objektif sa reyalize nan vi a. Mwen menm tou, aswè a m. Ey, sa e pa Cassandra? Kassann, kote m te kite w? E sa k fè m vini, lè m vini m jwenn ti Jojo ap manje bonbon, m tande w ba l bonbon, ou di l w al chèche yon bagay. Kisa m te voye w chèche? Sa m te voye w chèche, ou p ap pale? Sa m te voye w chèche, e ou menm jenòm, pale m de ou non. M se Mackendy. Ou se Mackendy. Mackendy de kisa, kisa Mackendy a ye? Wè eta m, m pa ka achte yon bon sandal met nan pye m. Ou menm gade eta w, w ap sot nan lari, ou pran yon vye jip ou met sou ou, gade eta tèt ou kounye a w vin koze a nèg. E ou menm pale m de ou jenòm. M se Mackendy. Ou se Mackendy, ou poko di m anyen nan. W ap di m ou se Mackendy, sa m konn de Mackendy a w ap di m la? Mackendy, KPK. Mackendy KPK, pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè pou ou. M konn sa m ap fè pou ou, pa gen pwoblèm. Mèsi. E kòl te di manman n mouri? Li te di manman n mouri? Anbyen, manman n sou wè sa manman n pa mouri non, manman n la. M ap redi nan lari a, bat mizè nan lari a, kounye a se la Cassandra vini, m jwenn li nan fouk jenn gason. Pale m de ou. Mackendy KPK. Mackendy KPK, m pa gen pwoblèm avè w Mackendy KPK. Mwen gen sa, senpleman. Ou panse w pral pran, lè w fin ou pral pran ou jigote l byen jigote, epi w mache pòs ou, m pa gen pwoblèm avè w tande Mackendy KPK. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. An madanm, ou ban m kalòt. Ou bezwen lòt ankò? Ou bezwen lòt ankò? Mina do, mina do.